di nou sa an tout senserite, prenez note silvouplè, pran yon kay, paske lavi, le mariage, se pa bagay ki easy. Lè w wè blan di w, oh, 25 years, we get married. Non, li pa easy. Paske sitou ou menm lè w marye a yon atis, sitou se atis ayisyen, il y a ce qu'on appelle des droits à respecter, il y a ce qu'on appelle les jours de krèy. Les jours de krèy, si w marye a yon atis ayisyen, ou bezwen kenbe maryaj ou pou fè 20 ans, 30 ans de mariage, e m ap ba w plizyè egzanp wi. Fò w respekte ce qu'on appelle les jours de krèy. Les jours de krèy se jou kote ke tèt atis la pa dwat. Li ta fè krèy, li ta fè lòbèy. Li ta gade de medam k ap pran lang, k ap brile, ap fwote, frape bòbòt. Jou frape bòbòt la, fò w respekte l. Li ta fè krèy, li ta gad lòbèy. Sansasyon fi a pa t ap gen tout tan sa a Martelly non. Ha! Les secrets du mariage. Nou tout nou bezwen marye, men nou pa chita. Nou bezwen yon mentor anvan w marye pou konn ce qu'on appelle les secrets du.